Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Enfòmasyon k ap domine aktyalite a medam mesye, Djòl ensi koni yon chèf de gang nan Kanaran ki t ap bay anpil pwoblèm rive blese mòtèlman nan echanj kout bal ak fòs lòd yo ayè madi 8 novanm lan. Zanmi entènot, yon lòt bò distribisyon yo kontinye nan tèminal Varreux, ponp yo kòmanse alimante ak koze gaz. Ebyen medam mesye nou pral pote plis detay pou ou nan kad dosye sila. Ti mesye Vilaj de Dye yo frape fò selon tout dènye enfòmasyon nou rive jwenn. Yo pran anviwon 3 trelè diri mega medam mesye e nou pral pote plis detay pou ou yon lòt fwa ankò nan kad dosye sila. Pa bliye medam mesye sitiyasyon difisil e konplike nou pral pèmèt ou swiv yon repòtaj yon jèn gason ki gen plis pase 38 lane malerezman ki avèg k ap chèche lavi nou te kontan fè yon grand pakou avè l pou n al gade kijan sa ye. Pa bliye w ap swiv Gorezo a rete la pou tout dènye detay yo. Pa bliye tande koze se medya paw la abòne ak paj la pou pa rate anyen. Vwala jan nou di w li an la zanmi entènot se anndan trip koze a n ap antre pou nou pote tout detay pou ou san voye monte enfòmasyon an se kisa li ye. Nan dènye tan sa yo Kanaran pa bèl ankò. Nan dènye tan sa yo pa gen moun ki ta swete antre Kanaran ankò nan tèm kreyòl la paske Kanaran vin tounen yon veritab matisan. Medam, mesye, pasaj lavi ou lanmò, se nèg ak zam k ap dirije la. E kèk fwa, gen kèk cha ki konn ale fè echanj katouch ak ti mesye yo, pafwa gen detwa ki blese mòtèlman, men pa vrèman gen anyen ki chanje paske nèg sa yo stil pwisan. E pa bliye se nèg Vilaj de Dye ki rive jis Kanaran. Medam, mesye, nèg sa yo menm, yo rive jis Kanaran, sa vle di se tankou se yon kouran ki pase, se menm ekip la. Ebyen, medam, mesye, gen yon sèten de Djòl, ensi koni. Misye se yon pwisan chèf nan Kanaran, ki toujou ap batay ak lapolis. Ebyen, yè, nan echanj katouch ak fòs lòd yo, misye rive blese mòtèlman. E pou kouwè li la, li rejwenn kòlèg, li rejwenn yon pakèt lòt ankò. Medam, mesye, lapolis la ka travay, se vre, men mwayen yo fèb, mwayen yo pa anpil. Antouka, zanmi entènot, dosye gaz ann Ayiti, 570 goud malerezman nou oblije pran l konsa. Se te yon estrateji ki te anplwaye paske yo te vle nou pa kapab ankò ak gaz 700 dola a. E lè nou wè nou pran gaz la 700 dola twòp nou pral reziye nou nou pran l ak 570 goud nan ponp. Paske pèp ayisyen se yon pèp malerezman ki pa ka batay, ki pa ka kenbe, pe enpòt jan sa ye y ap oblije fini pa reziye yo kanmenm. Ebyen de se fè, Jimmy Cherizier te bay yon konferans de près, misye te anonse ke gaz la pral disponib e tout moun kapab vakye ak aktivite yo, ak okipasyon yo, sitou nan blòk Varreux, medam mesye. Ebyen pou kouwè l ye la, tout aktivite reprann anba a, lapolis ap antre nan Varreux, yon pakèt kamyon ap kite Varreux pou al alimante ponp yo nan koze gaz, e distribisyon pral kòmanse fèt apati de samdi. Gouvènman an bay 3 jou pou gaz la distribiye, medam, mesye, 3 jou, e gaz la li menm, li pral gen pou li disponib, e yo anonse lekòl ap ouvri pou lendi. Ben, ekoute, nan moman yo te anonse ke lapolis pran kontwòl Varreux, medam, mesye, yo te mande pou kamyon yo kòmanse, ebyen, desann anba. E nan moman tou, te gen de travay ki t ap efektye avèk lame Dayiti pou plen twou nèg yo te fouye pou pèmèt ke lapolis pa rive sou yo. Ebyen, chofè kamyon yo menm yo te di non, yo pa pral anba a tout tan Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, pa di pou yo ale. Sa vle di, nèg yo pa t deside desann anba a, menm lè w tande gouvènman te anonse Varreux debloke, menm lè lapolis te anonse yo pran kontwòl Varreux, toutotan Jimmy Cherizier pa t mouri, oubyen tou toutotan misye pa t pale, pa gen anyen k t ap fè chofè kamyon yo desann anba a. Se sa nou jwenn kòm enfòmasyon nan men yon chofè. Nèg yo p ap desann anba a toutotan Jimmy Cherizier pa t pale. Donk se youn nan rezon ki fè, apre deklarasyon Jimmy Cherizier alyas Barbecue, medam, mesye, tout bagay reprann. Se pa nou menm ki fè l, se pa pwisans misye n ap montre, men se reyalite a n ap bay jounen jodi a n ap viv. Ebyen, kisa enfòmasyon an ye? Sou dosye 3 trelè diri ke ti mesye Vilaj de Dye yo pran nou gen kòm enfòmasyon, ebyen genyen nan koub pou fèt pou ale bò ansyen pakè a. Tout moun ka wè kote nou ye. Lè w desann ri Channmas, ebyen lè w rive nan koub sa ou ka fè, ou ka vire pou ale bò Primati, ou ka vire nan yon lòt bò pou ale nan pakè. Tout moun konprann, moun ki konn zòn anba a byen. Anfas ponp lan nan kafou sa, toujou gen yon ti cha ki kanpe la pou pèmèt sikilasyon yo kòrèkteman fèt. Ebyen nan moman ti cha a pa t la, te gen plizyè nèg a gwo zam manch long ki te kanpe nan blòk sa. Pa bliye blòk sa sou kontwòl mesye Vilaj de Dye yo. Ebyen gen 3 trelè diri, enfòmasyon nou jwenn se ta direkta nan trelè sa yo, ki t ap kite APN pou yo ale ki destinasyon nou pa konnen. Men se la yo t ap pase pou yo moute, medam mesye, nan ri Channmas, fè bò palè pou yo ale a destinasyon. Ebyen, nan moman sa, plizyè nèg ak zam, selon sa nou gen moun nan espas sa ki te konstate, plizyè nèg ak zam, gwo zam pwente, e yo mande chofè trelè a pou l pran direksyon Vilaj de Dye. E lè sa fèt, premye chofè a ale, nèg yo egzije lòt 2 chofè yo fè menm bagay la tou zanmi entènot, ki lakoz, ebyen, nèg yo pran 3 trelè, men enfòmasyon sa li pa vrèman veyikile atravè rezo sosyal yo, paske gen sa yo rele negosyasyon k ap fèt anba anba, gen kout fil k ap fèt, paske mèt trelè sa yo se pa yon timoun, se yon patwon, se yon bòs, donk li menm, li konn kijan l ap jere sa. Antouka, nou menm nou chache tout enfòmasyon pou ou, san voye monte. Demwazèl sa w ap gade sou ekran w la, enfòmasyon nou rive jwenn nèg ak zam kidnape l o moman ke li t ap soti legliz. Tande byen. Non li se Rutshelle Orelien, li gen 22 lane. Nèg yo pran l depi dimanch 30 oktòb e yo mande anpil lajan pou libere l. Men medam mesye, ou pa mande m koze, ou pa mande m kont, demwazèl sa a, l ap etidye enfòmatik, selon enfòmasyon nou jwenn, se li menm ki met tout sa l konnen deyò pou l kapab peye kou sa. Men malerezman, bandi an Ayiti, nèg ak zam an Ayiti, pa vrèman gen yon konsyans pou w konnen ki tip de moun y ap kidnape, malgre ou pa sipoze kidnape moun, tande byen wi. Nèg yo pa vrèman gen pitye pou pèsòn, ebyen pou kouwè li la, demwazèl sa a toujou anba men nèg yo, malerezman. Antouka, se sa k fè nou toujou konseye tout moun k ap swiv Tande Koze, fè anpil, anpil pridans, paske sa k ap rive la, li vrèman difisil. Medam, mesye, kounye an la, nou pral pèmèt ou swiv yon repòtaj. Misye gen plis pase 38 lane, l rele Junior Dimanche. Tande Koze. E misye avèg, se yon istwa ki vrèman trajik. Paske imajine w, w ap viv, ou vin aprann ke ou malad dekòlman retin, se non maladi an sa, kote ke ou pral vin pa wè nan zye. Malgre dilijans ki fèt, misye pa t gen ase mwayen pou l te kite peyi a. Misye pa t ka, medam, mesye, reponn ak tout bezwen medikal yo, li vin avèg. Pa la swit, misye pral aksepte ke li avèg, ebyen li deside fè biznis pou l reponn ak bezwen tèt li. Men, pakou misye chak maten ak yon timoun ki sèvi l gid, se yon bagay tèt chaje. E sa pa ka pa etone w ni touche w. Ann al gade sa. Menm lè ke nou pase nan lopital militè a la, nou pa vann anyen. Men n ap kontinye ranbouse chimen. Yon zanmi k ap vann yon bwat chiklèt, bon sachè bon bò kazino blan. Vin pa bon, oblije kreye yon. Leve granm bonè, tout travay li se li menm ki fè l, Junior Dimanche, jèn gason sila gen plis pase 35 lane, malerezman li pa t panse lavi te rezève gwosè kou sa pou li, li vin avèg. Kòm ou konnen kijan sa ye an Ayiti, dwa andikape yo pa vrèman respekte, li menm li deside pran lari a, ak 2 pake bonbon, yon bwat chiklèt, pou l al chèche kot lavi a fè kwen. Yon timoun li kenbe zepòl li sèvi l gid. Jounen an apèn kòmanse, direksyon Chandmas. Premye kote li pase se nan sant medikal la, kay doktè Tavèn, se la li toujou demare. Malerezman nan jou sa a, sanble bagay yo pa t fin twò bon. Yon zanmi k ap vann bwat chiklèt, bon sachè bon bò kazino blan. Mwayen yo pa t anpil, pèsòn pa machande anyen. Men sa pa t anpeche li kontinye pakou li, pwochèn destinasyon l se te ki kote? Jiska mentnan, nou vini, nou poko gen okenn vant. Men e konsa l ye, paske pafwa, e bagay yo se konsa yo ye, ou gen dwa vini, epi ou vann, e konsa. E pou le moman li di, e pa tout moun ki gen mwayen ki pou sipòte w la pou le moman. Malgre pa t vrèman gen gran aktivite nan sant lan, l pa t vann anyen, men sa pa anpeche li kontinye mache, Paske objektif li pran lari a bèl e byen klè, fòk li jwenn mwayen pou l ede tèt li ak fanmi l. Rive nan lopital la, pèsòn yon lòt fwa ankò pa machande anyen. Tavèn nan, wè s on estrateji ki vrèman difisil. Menm kan nou soti tèt nou pou n ta chache vi an, men malerezman, nou wè moun yo pa gen kòb, pa gen moun ki kapab sipòte nou e ede nou. E nou toujou di sa, menm lè ke nou pase nan lopital militè a la, nou pa vann anyen, men n ap kontinye ranbouse chemen nou pou nou gade kote lavi a bay pou nou. Destinasyon m kounye an la, se desann nan tribinal seksyon sid. Se la tou m konn abitye ale tou lè m soti kay tavèn, sot lopital militè, m al nan tribinal seksyon sid. Nou deja kite lopital militè. Se yon eksperyans ki pa fasil. Sou tout wout la, se blag k ap tonbe. Epi nan manje l ap prepare a, li pran sak dòmi an l foure l nan mitan. Pandan l fin kwit. Lè konsa l vin gen de koulè. E yon pakou ki apeprè long. Nou rive nan tribinal seksyon sid. Kijan sa ye pou Junior Dimanche? Sa fè omwen 3 kote nou pase. Kijan sa ye anndan tribinal la? Sa an ti jan plizoumwen. Ase kanmenm nou vann kèlke grenn machandiz kanmenm. Se sa k fè m te pale w de pèseverans. Paske si w vle travay fòk a redi. E depi w ap redi kanmenm Bondye p ap kite w san salè. Men sa k fè ke ou wè n t ap pwolonje. A nou konnen kanmenm nou pa ka antre san nou pa fè yon ti bagay menm lè li pa gwo. Men kanmenm sa pa twò mal la. Nou vini nou vann kèlke grenn pwodui kanmenm. Destinasyon se kibò? E destinasyon mwen kounye an la se retounen e pase sou Plas Dèzatis epi antre 2 je. Soti nan sant medikal sou Channmas, ale nan lopital militè, desann nan eta sivil seksyon sid, retounen monte sou Plas Dèzatis, Junior Dimanche kounya ap pran wout DGI. Li pa fasil pou menm yon moun ki djanm. M pa bezwen di w pou mesye sila k ap soufri ak yon andikap. Yon timoun ki sèvi l gid e timoun sa fòk li rantre lakay li an tan nòmal pou li gentan benyen pou l al lekòl. Junior Dimanche li menm fòk li fè dèzaktivite pou l prepare l pou demen si Dye ve. Malerezman sitiyasyon yo konplike, rive DGI kijan sa ye? E la ou rive DGI depi maten ou nan lari, kijan w santi w pou kounya? Bon, e nou kapab di e nou santi nou e plizoumwen, pase ou konnen nou toujou di sa travay se youn nan posiblite ki ka pèmèt ou anrichi e youn nan posiblite tou ki ka pèmèt ou pa soufri. Men malgre jan peyi an ye, ou wè nou toujou e adapte avèk sa yo rele travay la. Nou fè l tankou yon terapi e nou benefisye vrèman depi maten nou nan lari. Nou pase divès kote jodi an la nou nan lakou DGI, nou sot brase toujou. E bagay yo amelyore kanmenm nou degaje nou, nou vann an kantite pwodui. Menm jan nou sot fè l nan tribinal seksyon sid lan, kounye a nou fè l nan DGI. Kounye a la pou nou antre lakay nou. Se konsa ke vi nou ye an Se yon pratik ki fèt chak jou, malgre li trè fatigan. Jan li te di l nan kòmansman an, fòk ou redi pou w ka manje. Nou pral gade kijan sa ye, li deside rantre lakay li kounya pou l al manje. Di nou non kounya la e ou soti nan lari a tou swe, tou bouke nan bon tèm kreyòl la ou pa poze e kounya nou wè wap manje. Fon ti pale avèk nou. Ebyen, e sa, sa vle di ke se pou sa ke nou oblije pran lari an e pou nou chache e ti mwayen posiblite pou nou achte sa pou nou manje paske pa bliye pa gen moun kòmsi ki pral rete, ki pral lonje ba ou. San e pa ou pou travay dabò. E nan travay nan sa wap fè, wap jwenn moun ede ou. Se Jezi li menm li te di sa menm nan pawòl li. Wap gade li fè w konnen menm tè a. Pou l ta rive donnen, li pa ka donnen konsa san w pa met angrè ladan. Men ou menm tou pou viv, pou manje, fò al chache, fò travay. Enben mwen m fè le nesesè, m pran lari an, m travay nan sa m antre, nan sa m vann, m achte manje, m manje avèk gason m nan. E m ba l kòb, l achte manje, l achte manje pou mwen tou. Jodi a, l ap manje. Li pa t fèt avèg. Malerezman, li gen 40 lane, li gen 5 an depi li avèg. Ou ka konprann a 35 lane, lè w pral aprann yon tèl nouvèl konsa ke ou pral soufri yon maladi ki pral lakoz ou pèdi 2 zye w, kijan w ap santi w? Li deside reponn nou konsa. E trè bèl kesyon. Lè m te wè m te kòmanse gen pwoblèm nan zye, jis m te panse se tout è fini. Sa vle di pa t ap gen vi ankò. Se pandan ke m vin pèdi vizyon an nèt, mwen wè ke rete yon chita yon kote, e pa gen moun ki pral lonje ban mwen vrèman, e pa tèlman gen yon fanmi ki posede, ki gen, ki ka ede m. M di ke si mwen pran kann mwen, mwen gen yon timoun ki ka akonpaye m jis m kapab al vann nan lari an, m ap fè ti kòb, e moun ap ede m kanmenm. Bon, imajine w, e bagay m kapab di sa la ka fè w tris. M konn kouri anba bal. Paske nan pozisyon kote m konn al vann yo konn gen de tir. E lè gen tir yo konsa menm, mwen yon timoun, sa konn rive ke m konn egare nan lari an. M konn egare nan lari an. Ok, machin ap kouri, ti pitit la li menm li yon ti jan krent li pa konnen pou l kouri travèse lari avèk strès, gen machin ki konn frennen bò pye nou, konprann, Dye pou nou. E tout sa se yon imilyasyon e pa bò kote otorite peyi nou ki la pou ta voye je sitou e wè moun andikape yo. A wi, jèn gason sila se definisyon kouraj tout bon. Nou te deside pase tout rès aprè midi an bò kote l. Nwit lan ta pral tonbe pou nou gade kijan yon jounen l ap fini. Deside benyen mete rad sou li, ale nan baz li, jan li rele l la, pou l al pale de foutbòl. Li baz Barcelone. Wè li. M fon fich sèl Milan k boule m wi menn. Sèl Milan k boule m menn. M tap fè 600 dola non. Li ba yon gòl yo Se konsa li menm, li bay tèt li lwazi. An Ayiti, lwa yo respekte, men pou mete yo an aplikasyon, sa pa janm fèt. Dwa moun andikape pa respekte, se yo menm ki pi maltrete, se yo menm ki soufri. Alòske yo ta sipoze yon kote, si yo pa kapab, pou Leta ayisyen pran swen yo. Nèg yo derefize demisyone nan pòs yo, yo pran peyi a pou chanm gason yo. Junior Dimanche kontinye ap viv chak jou, tann kèk bon samariten ki gen bòn volonte mete l chita paske li nan lari a lontan e li kòmanse fatige, fòk li ta pran yon repo. Kanta nou menm, nou fè lenesesè, si nou te kapab, an verite nou t ap premye moun ki t ap fè jès la. Men li konnen li konte sou anpil moun, sitou nan dyaspora a, ki pral ede l. Ebyen vwala zanmi entènot, se la nap mete yon fen ak jounal sa, pa bliye wap swiv gwo rezo a tande koze, rezo enfòmasyon, rezo aktyalite a, nou te kontan antre lakay ou pou nou pote tout nouvèl pou ou san voye monte, san retire, san mete, nou toujou bay enfòmasyon. Nou renmen w anpil, fè anpil pridans nan lari a. E lanmou sa se nan kè nou nou pote l, Nou se nou chak. Tande Koze.